Bonjou, bonswa, depandamman de lè w ap gade videyo a. Yon lòt fwa ankò, Byenèt Plis kontan antre lakay ou pou pote bèl videyo sa pou ou. Ladann, nou pral devlope yon sijè ki vrèman enteresan. Nou pral ba w anpil bèl teknik ou kapab itilize pou w ka byen konplimante yon fi. Ou pral sezi paske sa nou pral di w yo y ap nètman diferan de atant ke w te kapab genyen de yon sijè parèy. N ap tounen. M twouve l ap ensanse si tout fwa m ta kòmanse videyo a san ke m pa remèsye chak grenn fanatik ki toujou ap sipòte Byennèt e ede fanmi l nan grandi. E si se pou premye fwa w vin sou chanèl la, pa neglije abòne pou kapab jwenn chak grenn videyo ke nou lage. E si w renmen sijè k ap devlope a, pa neglije kite yon like sou videyo a epi kòmante, sa ap fè n plezi anpil. Bon, ann antre nan sijè a. Zanmi m, m ap di w, lè w fenk kwaze yon fi ki rive sou ou, ou santi w renmen, evite pran pòz mawozo, mouton son idyo, pou tonbe fè fi a bèl konpliman, kòman l rive sou ou, kòman w gentan renmen l. Montre l ke w pa resanti anyen pou li, se jis w ap pale ansanm avèk yon moun. E fè sa de manyè entelijan e avèk anpil odas. Epi pandan w ap echanje avè l, fè kèk ti jwèt koken ansanm avè l, di l ke m twouve w janti anpil, men m pa imajine m ansanm avè w, m santi ke sa p ap mache antre nou. Epi lefèt ke ou renmen l e w montre ke w pa resanti anyen pou li, nan zye l w ap parèt diferan e sa ap pèmèt ou gen plis chans pou gen fanm nan nan men w. Erè ou dwe evite, Ou konnen trè byen ke fi a enterese w. Men, evite fè tout yon etènite ap montre ke l pa enterese w. Sa se yon erè ke amatè yo fè trè souvan. Se tou senpleman paske yo pa konn anyen nan sa k rele sediksyon an. Men yon bon flannè, yon djentlemèn ki konprann sa k rele sediksyon an, l ap fin montre fi a ke l pa enterese l, epi aprè l kòmanse montre enterè l pou fi a. Ben, kòman montre enterè w pou yon fi? Enben, montre enterè w pou fi a, se kòmanse fè l de konpliman. Montre kòman ou enterese avè l, kòman ke ou atire pa li menm. M ap poze yon kesyon. Èske ou gen kèk zanmi w ki se kèk tu es belle oubyen tu es ravissante? Oubyen, èske ou menm ou se yon tu es belle oubyen yon tu es ravissante? Donk, fè m konnen nan kòmantè yo, men l t ap trè bon si ou onèt ansanm avèk tèt ou. Vrèman kesyon k ap poze a, se kòman ou kapab byen konplimante yon fi. Ann pran yon ti egzanp. M gen Stéphanie avèk Cassandra. Stéphanie parèt li di, M ta renmen avè w paske m twouve ke ou se yon bo gason, ou byen kanpe, ou gen kòb. Cassandra di, M ta renmen avè w paske m twouve ke ou gen yon lespri ki ouvè, ou abòdab, e m santi gen yon koneksyon m kapab pataje ant mwen menm avè w. Ant de medam sa yo, si w t ap chwazi kiyès ou t ap pran? San ezite, m konnen jan medam yo di a, mawozo, gwo souf yo t ap chwazi Stéphanie, paske yo pa konnen sa k rele sediksyon. Men yon bon flannè ki konprann sediksyon, ki konprann sa k rele sediksyon an, t ap chwazi Cassandra. Paske sa l di yo pi orijinal, e yo espesyal, e yo sedizan tou. Se pa nenpòt fanm ki ka di bagay sa yo. Donk, se menm jan an pou nou tou, mesye. Fè menm jan ak Cassandra. Se pa mete wouj alèv, mete perik pran lari non. N ap konprann, paske nou gran timoun. Pou fini, evite konplimante fi a sou fizik li. Di, cheri, m twouve w gen yon bèl dach, ou byen kanpe. Sa yo l ap tande yo chak jou mesye, li pa konn fè diferans lan. Epi, evite fè tout yon etènite ap koutize fi a. Le moman ou santi fi a pwouve enterè pou ou, se fè l santi l byen, epi eseye konplimante l pou kreye yon zòn de konfò pou li menm ansanm avè w. Kèk ti konpliman ou ka fè l. Cheri, m twouve ou vrèman enteresan e ou diferan de tout lòt fi yo. E m renmen konsepsyon w de lavi. Sa montre m ke ou orijinal e ou trè mature. Ti konpliman sa yo ap fè dife leve sou kò l. E w ap gen plis chans pou genyen. N ap di w mèsi paske w te chwazi gade videyo sa a. E pa bliye kòmante, pataje. Mèsi, a la pwochèn.